Bonjour, bonsoir le monde, non pa mwen se Easy Création, mwen vin prezante nou teknoloji, mwen vin prezante nou yon fonksyon ki gen sou WhatsApp kote anpil moun pafwa yo inyore l oubyen ke yo pa konnen kijan pou yo fonksyone ansanm avèk li, ki se stati. Gen anpil moun ki fonksyone avèk stati, men gen de fonksyon anndan stati lan, anpil moun pa konnen. Men jodi an m vin prezante nou, m vin di nou kijan sa fonksyone. Avan tou, m ap envite nou ale sou YouTube e pou nou like paj Easy Création an, pou nou ka toujou rete konekte ansanm avèk nou, pou nou jwenn nouvèl videyo nou yo, pou nou pa rate anyen nan teknoloji a. Si teknoloji a ap avanse, nou dwe avanse ansanm avèk li tou. Ou dwe like epi abòne. Brèf, an nou pati. Nou prale sou WhatsApp dirèkteman. Nou prale nan stati, ok. Nou prale nan 3 ti pwen ki anlè telefòn nan adwat. W ap klike ladan l. Ou prale nan confidentialité du statut. Ok, ou prale nan mes contacts. Ok. La, m gen dwa mete yon bagay sou stati m, m di ke mwen pa vle pèsòn moun wè sa ki sou stati m. Ok, avan mwen mete l, mwen ale nan kote mwen ye a, mwen seleksyone moun mwen pa vle wè stati m. Pa egzanp, si m ap seleksyone yon moun, ok, m seleksyone Didine. Didine ki se kouzin mwen, m di konsa ke m pral mete yon bagay sou stati m, mwen pa vle l wè. Ok, m di Didine, ou p ap wè stati m dezòmè. Ok, m di ok. Ok, kounye a la m pral ekri yon bagay sou stati m. Ok, m ap ekri Easy Création. Tchaw. Mwen fin ekri Easy Création. Dezòmè, Didine p ap wè Easy Création sou stati m. Li p ap janm wè stati m ankò. Paske mwen bloke l sou stati m. Li p ap janm wè l. Men, laminit ke mwen vle l wè pwochen sa m ap mete sou stati m nan, mwen prale menm kote mwen te ale talè a, nan 3 ti pwen an, m ale nan confidentialité du WhatsApp, m ale la, mwen dekwoche Didine. Laminit ke mwen fin dekwoche Didine, mwen fè ok. Epi mwen ekri, mwen di hello, hello Didine, hello Didine. Ok, l ap wè sa mwen ekri sou stati m nan, men sa mwen te mete avan, li p ap wè l. Ok, se te yon plezi pou mwen te avèk ou jodi a, se te Easy Création, n ap wè ankò pou yon pwochèn videyo. Tchaw!